Enfòmasyon ankò ke nou genyen, se konsènan kesyon de TPS la. Ebyen, se statut de protection temporaire ou konnen ki reyèlman deja ap rive a ekspirasyon. Nou konnen premye vag TPS la ap ekspire la le 30 jen, paske se te yon ekstansyon otomatik ke l te ye, men piske ou konnen se akoz de plizyè pwosè jidisyè, prèske 4 ki te kenbe li, alò n ap fè w konprann ke l ap ekspire le 30 jen, men n ap pale la a, nan wikenn sa a, jiska prezan, poko gen okenn deklarasyon fòmèl otorize tout moun pou yo kapab renouvle TPS yo. Alò, lòt enfòmasyon ke n ap mande, nou ta bezwen yon redetèminasyon, yon redezinyasyon, e sesi se youn nan rezon ki fè ke n ap mande ou menm ki sitwayen ameriken, a la, rele depite federal ou, rele senatè federal ou, fè l konnen ke Ayiti bezwen yon redezinyasyon pou TPS, paske anpil konpatriyòt yo la pa ka tounen Ayiti an sekirite akoz de sitiyasyon k ap fè fas nan peyi Dayiti. Twazyèm enfòmasyon ke m vle pataje ansanm avèk ou menm, la a, m ap di w li ankò, yo poko ba nou otorizasyon pou n ap renouvle TPS. Pèsonn moun pa al aplike pou TPS paske yo poko ba w otorizasyon, lwa a poko pase, yo poko bay anyen ditou pou nou kapab fè l. Enfòmasyon ke m bezwen pale avèk nou an, se nou menm ki te genyen I-94 nou ekspire, parole ki te ekspire a, ebyen yo fèk ouvri yon fenèt la a pou nou, nan tèminal E, ale nan tèminal E la a, nan pòt 160 la la a, tout moun ki te gen I-94, ki te travèse fwontyè la, ou te gen I-94, ou te gen kat travay ki ekspire sou I-94 a, ebyen ou ka ale nan tèminal E nan Logan Airport, epi y ap nòmalman renouvle I-94 a pou ou menm, epi lè sa a ou kapab aplike pou yon nouvèl kat de travay.